Sa k pase? Di fanm nan w renmen l menn. Mwen pè di l mwen renmen l. Si tout fwa m ap manje, mwen ta ba l ti kal, li pa t ap renmen avè m. Toli Prod, sa k ap fèt menn? Ou konnen sa fè lontan ke nou pa wè, anplis nou pa rankontre menn. Di m non, sa k pase menm? Ebyen Terson, ou konnen, nou poze n ap travay menn. Ou deja konn kòman bagay yo ye, si w pa travay, ou p ap manje menn. Wi, se yon bèl ide vre wi menn, si w pa travay, ou p ap manje. Monchè, jodi a m gen kèk bèl kesyon pou ou menn. Mwen ta renmen w reponn mwen kesyon sa yo. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, ou kapab poze m kesyon ou vle. Oke, men kesyon yo. Misye pral kraze peyi a. Si manman w ansanm avèk mennaj ou malad lopital, men yo la pou menm kòz. Gen yon sèl konprime, yo di yon sèl konprime sa gen pou l sove yon sèl moun ladan yo. Pami 2 moun sa yo, mennaj ou antre manman w, kiyès ou t ap sove ladan yo? Waw, pouki se kesyon sa a ou chwazi poze m? Kesyon sa a, li vrèman difisil pou m reponn li. Ou kapab poze m yon lòt kesyon. Oke, nou vin avèk yon lòt kesyon. Si pandan w piti, manman w pa t pran swen de ou, epi nan men yon fanmi ke ou te ye, men fanmi sa vin deside fè w vwayaje, epi manman w menm ki te deja vwayaje, lè ou rive se nan menm peyi ke ou ye avèk manman w, epi wa rive kotize avè l san ke ou pa t konnen si se manman w te ye, epi wa rive fè vi seksyèl avè l. Si lè ke ou vin konn sa, èske w ap touye tèt ou oubyen ke w ap kontinye viv avèk manman w? Mwen p ap touye tèt mwen, ni tou m p ap kontinye avè l. Sèlman, m ap mete jenou m atè, mwen mande Bondye padon, epi nou fini avèk sa. Men, e si w nan wout avèk manman w? Nou kwaze avèk yon vòlè, li rale zam sou nou, li di, se swa ou mouri oubyen ou viv avèk manman w. De kesyon sa yo, kiyès ke ou t ap chwazi ladan yo? Atèsonn menn, twò gwo kesyon menn, m kite la ba ou m ale tande menn. Baba! Pou m byen di w baz, gen yon ti fanm mwen renmen bò anba menn. Men m poko ka di ti fanm lan anyen Misye pral kraze peyi a. Sa k fè ou poko ka di l anyen menn? Sa k pase? Di fanm nan w renmen l menn. Mwen pè di l mwen renmen l. Si tout fwa m ap manje, mwen ta ba l ti kal, li pa t ap renmen avè m. Sa w ap di la konsa baz? Ou pa pè ba l manje epi w pè di l ou renmen l? Monchè, e mwen te wè la, m kite la ba ou, m ale. Monchè, pou m byen di w menn, nan moman sa gen yon bagay ki tèlman ap domine Chiang la menn. Kòm m pa konn si tout moun rezo sosyo yo wè l menn. Hein! Kisa l ye la menn? Esplike patnè monchè. Ou deja konnen se patnè w m ye monchè. Andy Mix kite Didier kounya. Kounya li se komedyen. Men ni, mwen te di sa. Mwen kite la ba ou tande baz.